Mentnan mwen te di m pral eksplike nou kisa pou nou fè lè nou rive nan pati sa. N ap wè se toujou menm bagay la, e nou kontinye avèk rès videyo an. N ap wè ke se 10 jump pèsonalize sa m achte a ki vini m 23 dola ameriken. E m te di nou ke 23 dola ameriken sa li vini nou an, pa mete nan tèt nou se 23 dola sèlman l ap koute. Nou kapab di men konbyen nou pral vann tèl pwodui lè l rive nan men nou Ayiti. Se lè nou fin fè tout sa mwen montre nou yo la, n ap wè pri total la li menm li rive. Kidonk, pri total la, w ap wè la li di nou, se, wè, 23 dola, se pri 10, se pri 10 adaptè sa yo m achte a. La, n ap wè la yo make nou plis transaction fees. Sètadi, transaction fees lan, m kwè li te yon afè de 6 dola, pa vre? Bon, nou ka fè yon ti bak pou n al verifye. Ok. Ok, vwala. Transaction fees lan, li menm, li 6 dola 14. Kounye a, lè w fè 6 dola 14 plis 23 dola, ou gentan gen yon total de kòb, ou gentan konnen ke ou pral depanse. Mwen menm, bon, m pa ka di ou menm, paske sa e ou menm ki pral konnen sa w pral achte a, sa se mwen menm ki k ap achte sa. M gentan konnen ke mwen gen 23 dola plis 6 dola 14 an atandan ki pa pou mwen. Donk, 23 dola se pri tout adaptè sa yo ke mwen pral achte a. Epi, 6 dola se kòb tax shipping nan. Ok? Donk, kòb tax shipping nan, sa k fè li ba konsa, mwen te di l deja, se paske se Etazini m ap voye l. Donk, mwen di nou sa ankò anvan nou avanse, piga nou achte yon pwodui sou Alibaba pou nou voye li dirèk Ayiti. Nou ka riske pèdi l. N ap achte yon pwodui sou Alibaba, n ap aplike sa m di nou yo la, nan tout metòd mwen pral bay yo, n ap chwazi sa ki pi bon pou nou an, epi nou achte. Sinon, n ap pèdi l, paske Ayiti yon peyi deblozay li ye. Bagay la ka rive, ou pa ka pran l. Donk, fòk ou voye l yon adrès shipping, adrès shipping ki respekte. Ou ka toujou voye l Ayiti. Anpil moun voye l Ayiti. Men, lè w ap voye l Ayiti, pa bliye, w ap peye plis kòb. Ban m al montre w lè l ap vini Ayiti dirèk ankò. Anvan ke nou kòmanse, kot Ayiti, n ap wè sa m ap di nou an. L ap fin koute w plis kòb pou shipping nan. Epi, nou pral fè fas avèk, e si adrès ou voye l la, kòmsi se lakay ou voye l dirèk, adrès Ayiti an, li ka difisil pou yo jwenn li, yo p ap ka ba ou l, donk sa ka rive w pèdi pwodui an. Men lè w voye l yon adrès shipping, se sa mwen pral montre nou fè la, antre adrès shipping, li plis an sekirite. Depi l nan adrès shipping nan, y ap rele w, y ap di w li rive, men sèlman w ap ba yon ti kòb pou pran l. Ann gade pou wè lè m voye l dwat Ayiti, li koute 25 dola. Donk 25 dola sa l koute a, se 25 dola pou shipping nan. Tandike lè m fè l, lè m di se Etazini mwen ye, kòb lan pi ba paske sa taks la l pi ba. Donk n ap toujou kite l sou Etazini paske li mye e n ap ka aplike dirèkteman sa n pral fè. Nou pral wè pri a ap tounen menm jan, 6 dola 14 pou pwodui sa m ap voye Etazini. Ok, donk nan 10 jump sa ke mwen achte a, ok, nan 10 jump sa ke mwen achte a, nou pral kontinye pou mwen moutre nou e sa ki enpòtan. Nou fè tout bagay yo. M te di nou bouton sa li menm li la, se pou n ajoute si n vle, se pou n diminye si n vle. Donk, pa gen okenn pwoblèm jiska prezan. Donk, nou gentan, lè n ap achte, tant kòb ap ajoute, se pou nou gen yon kaye lan men nou, oubyen nou fè kalkil lan, nou di bon ok, se tan kòb, tan kòb, tan kòb. An nou al gade anlè a la, se sa mwen te di nou ki enpòtan n pral eksplike. Kisa ki yon adrès shipping? Yo di n add shipping address. Adrès shipping nan, se yon lye, se yon adrès ou pral bay pou chinwa yo lage pwodui ou achte a. Se sa ki yon adrès shipping. Ann pran pa egzanp, ou gen yon matant ou oubyen yon tonton lòt bò k ap voye yon doum nan mwa oktòb lan la. Piske matant ou oubyen tonton l ap voye doum nan nan mwa oktòb lan la, si w vle doum sa, ou achte yon valè bagay pou w fè tonton l lan mete l ladan l voye l pou ou, men sa w ka fè, k ap koute w pi piti kòb toujou. W ap annik fin achte, w ale nan adrès shipping nan la, adrès shipping sa, Ou fè tonton w ba w adrès li kote, ou fè l ba w tout enfòmasyon kay lakay li a. Nan ki vil li, nan ki peyi li ye, nan ki vil li ye, nan ki, se tout bagay nèt, nan ki street li ye, ki nimewo kay la. Epi, se li ou antre la. Lè w fin antre l, chinwa yo ap di w men nan tan jou l ap depoze l lakay ou. Y ap depoze l lakay ou dirèk. Sa rele adrès shipping. Donk, kounye a la, tonton lan li menm li pral voye pwodui an pou ou. Men piske nou menm nou pi fò se Ayiti, se poutèt sa m pral montre nou 3 metòd omwen pou nou kapab jwenn pwodui an. Premye metòd lan, mwen te di sa deja, ban m antre nan adrès shipping nan. Premye fason ou ka voye li, lè w rive la, ou sipoze mete non moun k ap resevwa pwodui an pou ou. Si tonton te rele, matant ou te rele Mari, w ap mete non Mari anlè a. W ap mete nimewo telefòn Mari la, paske se li menm k ap resevwa pwodui an pou ou. Ok? Epi la, ou pral mete street li, adrès li, bwat li, eksetera, eksetera, era. Ou pral mete nan ki building li ye, nan ki apatman li ye la, epi w ap mete nan ki rejyon li ye nan Etazini an, eksetera. Donk, ou voye l ale. Donk, se li menm ki pral ba w tout enfòmasyon sa yo pou w kapab lage l ladan. Men kòm etan done ke nou pa bezwen pase avèk matant, tonton lòt bò, si w pa vle, donk sa se premye enfòmasyon, sa se premye metòd mwen ba ou. Nou pral pase avèk, paske se Ayiti nou ye, nou pral itilize DHL oubyen Chipex. E tout moun tande pale de DHL deja. DHL se yon konpayi shipping li ye. DHL, l ap pran pwodui a nan men chinwa yo pou ou, l ap pase l pa Etazini. DHL ap ba w adrès pou w lage l. Adrès sa a, DHL ap genyen l Etazini. Se menm enfòmasyon sa yo DHL pral ba ou an pral lage la. Lan sa, ok, nan sa, w ap mete non DHL, w ap mete nimewo telefòn DHL, tout enfòmasyon sa yo DHL ap ba ou yo, mete yo. Lè w fin mete yo la, Chinwa yo ap pran pwodui an, li lage l nan adrès sa w te bay la. Depi Chinwa yo fin lage l nan adrès sa l te bay la, w ap resevwa yon mesaj de Chinwa yo, y ap di w ke pwodui an li rive. Pandan pwodui an rive, lè sa w pa bezwen konn anyen ankò ou menm, ou annafè avèk DHL. Donk se DHL k ap ba ou pwodui a. Donk, nou menm, nou gen yon jan. Sa nou gentan bon yon lòt yon fason ankò wi la. E nou menm gen yon lòt konpayi shipping ki rele Chipex. Anpil moun tande pale de Chipex. M pral montre nou Chipex se yon aplikasyon. Mwen gen aplikasyon sa ki rele Chipex. Chipex, mwen gen aplikasyon se pou m ka pran tout adrès lè m achte yon pwodui. Ok? Chipex se yon konpayi shipping ayisyen li ye. Donk, Chipex li menm, se li menm k ap pran pwodui sa a pou l pote l lakay ou. Ou pral antre adrès Chipex la, epi pou l pote pwodui an lakay ou. Donk, ki sa l ye? An nou rantre nan aplikasyon Chipex. Nou menm, si nou vle, e sa fè, m ban nou tout posiblite yo, nou menm n ap chwazi sa ki bon pou nou an. N ap telechaje aplikasyon Chipex sa a, n ap kreye yon kont ladan l epi n ap genyen l, n ap gen tout adrès yo. Ban m antre nan Chipex. Sa se Chipex. Chipex li menm, kòm li mande m nimewo telefòn mwen, ban m antre l. Ok. Chipex li menm ap toujou mande w tout enfòmasyon sa yo. Bon, men l mande m yon kòd. Yon kòd, ban m tann li monte. E, te m tann li monte, li ta sipoze monte deja. Chipex li menm, li la pou li jere tout sa m ap di nou yo la. Wè, se sa fè kòmsi lan acha, nou te sipoze konn sa menm. Se yon fòmasyon nou te sipoze swiv pou nou konn sa menm. N ap tann kòd lan, Chipex ap voye yon kòd pou m antre. Ok, donk se yon kòd pa SMS ke l ap voye. Donk nou sipoze konnen sa yo pou nou kapab avanse. Donk, m pral pran kèk adrès anndan Chipex pou m voye pwodui m nan. Depi Chipex resevwa l, kounye a m annafè a Chipex k ap ban m pwodui m nan. Donk, metòd sa, li vrèman efikas pou nou konnen. Oblije tounen pou m montre nou ke e kòman Chipex la fonksyone. Sa e lè w fin telechaje l, li ouvè. W ap wè l ap di w International Shipping and Delivery Service. There's a shipping and delivery service between Miami, New York, Turkey, etc. Haiti. Donk, n ap wè, sa se sa mwen li pou nou. Yo, li ase klè, yo di nou ke shipping nan, kòmsi shipping nan, y ap pran l nan men chinwa yo pou ou. Ok, se yo menm k ap pran shipping nan. Sa w achte a, y ap pran l nan men chinwa a pou ou. Chinwa ap ba yo l. Epi, y ap livre l pou ou Miami, New York, Turks Caicos, sa yo rele Provo a, epi Ayiti. Donk, se kote sa yo, y ap voye l pou nou. Donk la, n ap peze sa pou n kontinye sa, lè nou fin. Donk, bon, m pran, m telechaje aplikasyon, se pou m montre nou ke ki enpòtans address shipping nan. Se sa k fè anpil moun pèdi kòb yo Ayiti, anpil moun pèdi machandiz yo Ayiti, yo pa konn sa w wè mwen moutre nou an la. Donk, yo konnen ke depi yo fin fè tout bagay, yo mete adrès yo, nimewo lakay yo, yo rete Dèlma, nimewo 15, ri sesi, ou yo pa konn bagay sa yo. Adrès Ayiti, peyi etranje pa konnen yo. Donk, n ap peze sa. N ap avanse toujou, n ap avanse. Ok, jiskaske nou fini. Donk la, yo di nou mete yon email avèk yon modpas. Yon email avèk yon modpas. Mwen menm kòm etan done, m gon email, m gon email deja. M pral mete email mwen avèk modpas mwen. Donk, m fin mete email lan avèk modpas lan. E mwen jenere l. Donk la, si se li mwen te fè, donk, ou menm, si w pa gen kont sou li, w ap annik al peze sa pou antre yon kont, pou kreye yon kont. Donk, nou pral peze l, ok, pou nou kreye yon kont. Donk, kont nou pral kreye a, nou pral ranpli tout enfòmasyon sa yo nèt. Ok, n ap fin mete email lan, n ap mete email nou la, nou mete non, n ap fin mete email nou la, nou mete non nou la, e sinyati, nou met modpas lan epi nou konfime l. Se sa yo nou pral fè la. Pou nou kapab konnen nan ki adrès n ap voye pwodui sa. Donk, lè m fin mete tout enfòmasyon ke mwen genyen, tout enfòmasyon sou mwen, tout enfòmasyon mwen bezwen. Donk, m pa pral kòmsi twò, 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 twò eksplike twòp bagay ladan l. E paske nou konnen. E se pa sa ki enpòtan, men m vin moutre nou sa ki pi, pi bon pou nou yo. Sa ki kòmsi se yon obligasyon pou nou. Ann pran pa egzanp, Shippex li menm, ki se yon konpayi shipping. Donk, lè m di nou konpayi shipping nan, m te eksplike l deja, e kisa ki yon konpayi shipping. Tout moun konnen kisa ki yon konpayi shipping. Donk, la, Shippex li menm ki wòl li pral jwe, m te di n sa deja. Nou wè ti bwat sa, depi nou ta achte, tankou la, lè m achte ti jump mwen yo, ti bagay m sot moutre nou yo, depi m pa tape package, y ap di m package mwen. Y ap wè la, yo di m package mwen an vid. Package mwen an vid, donk m p ap kapab. E kounye a la, e-wallet mwen, w ap wè m pa gen kòb sou li. Sa se kòb, m ka mete kòb sou kont Shippex mwen pou mwen kapab achte. Bon, pa gen pwoblèm. Sa se yon bagay ki evidan, ki trè senp, eksetera. Merge package, si m antre nan merge package, w ap wè li empty. Kisa ki, bon, ban m eksplike nou kisa ki merge package. Merge package lan li menm, se si m achte plizyè bwat. Si m achte yon sèl package, m ap antre la. Si m achte plizyè bagay, pa egzanp, m achte, pa egzanp, m kapab di, si m achte jump nou sot wè a, m achte tenis, m achte, e lè m fin achte tenis, m achte rad, m achte jwèt pou timoun. Donk, m ap mete yo nan sèl adrès, men lè sa m ap antre nan merge package, y ap montre m tout sa ke chinwa yo voye pou mwen an lan sa. Men jan m te di nou an, yon rapèl ankò, sa se adrès shipping. La, se lan youn nan adrès sa yo nou pral voye pwodui ke nou achte yo. Piga nou voye pwodui a, ok, piga nou voye pwodui a nan adrès nou Ayiti, nou p ap jwenn li, n ap pèdi l paske chinwa yo pa konnen bagay sa yo, adrès nou yo pa respekte. Kounye a la, nou prale nan adrès. Pa bliye nou te rive nan Alibaba nan adrès. Nou prale la nan adrès. Men ni. Shippex li menm, li mete a dispozisyon nou avyon, bato. Si nou p ap achte anpil, anpil, anpil bagay, se pa avyon pou nou fè l pase pi rapid. Men si n ap achte anpil bagay tankou moun k ap debake, k ap achte pil bwat, pil konntenè, pil bagay, l ap fè l pase pa bato, men lè sa l ap pran plis tan, l ka pran mwa, eksetera. Men pa avyon an, lè w achte yon bagay, ou fè l pase pa avyon, nòmalman l konn pran yon 15 jou, 8 jou, eksetera. Sa pral depann de kantite bagay ke ou achte a. Ban m antre nan pa avyon an. E, wè, vwala. Ok. Donk sa se yon adrès, sa se yon adrès ke mwen te mete. Yo pral mande w pou mete adrès ou. E sa e la pou yo lage l pou mwen. Men, sa ki enpòtan pou nou, nan ship address lan, pa bliye kote ke m antre an, se la, ok, se la ke m antre. Donk nan shipping address la, men ni. E nou pral chwazi youn nan adrès sa yo. Nou pral chwazi adrès sa, oubyen sa, oubyen sa, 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 sa. La, sa se lè nou fin fè tout sa m sot moutre nou sou Alibaba, nou pral chwazi youn. Ann di, bon, ok, m ap voye machandiz mwen an New York. M ap fè l pase New York. A vle di, m pa sipoze fè l pase Ayiti dirèk. Premyèman, taks la mwens, lè fini, ba yo pral jè New York. Lè m antre nan New York, men adrès New York la. Ok, men adrès New York la. Adrès New York la, se konsa l ye. N ap wè se 136 N Main Street, Spring Valley, New York, etc. Donk, adrès sa a, se li menm ki rele adrès shipping nan. Se li menm, ban m retounen sou Alibaba ankò pou nou wè adrès shipping yo te mande nou an, kisa nou bay. Men adrès shipping nan. Men, ban m fè yon ti bak ankò. Ti bak. Vwala. Wè? Yo di nou ajoute adrès shipping. Nou te gen dwa mete adrès shipping nan se nimewo lakay nou, m rete Dèlma 20 oubyen Dèlma 15, nimewo sesi, riyèl sela. Non. Chinwa yo pap ka voye l la, yo pa konnen l. Epi l ap koute plis kòb. Ebyen, m antre nan adrès shipping nan. Pa bliye yo te mande m pou m mete yon kontak, eksetera, era, era, era. Pa gen pwoblèm. Men nou menm kisa nou pral fè? Nou prale nan rejyon. Ok? Nou prale nan rejyon. Rejyon. Nou tape rejyon. Ok? Nou tape rejyon. Kounye a la, nan rejyon nou tape a, yo pral di nou sa, fòk nou respekte egzakteman. Nan ki rejyon n ap voye l? Ki rejyon nou te wè? Ban m fè yon tounen nan Chipex la ankò. Ki rejyon nou wè li? New York. Bon, ok, men ni. Nou te chwazi, n ap voye l New York. New York lan ki peyi li ye? Etazini. Ebyen, n ap antre la, nou chwazi rejyon ki se Etazini. Kounye a la, nou fè yon ti tounen ankò tou piti. Nou wè Etazini, pa vre? E pa gen pwoblèm. Ki kote nou te wè, kisa nou wè ki make la? La li menm ki se New York, pa gen pwoblèm. Mwen parèt la, mwen make, mwen chèche New York. Paske m di, m ap voye l nan ki pwovens? M ap voye l nan pwovens New York. Donk, men New York la, m chwazi pwovens New York. Se New York m ap voye. Apre sa, lè nou fin di se New York n ap voye, wè, tout sa enpòtan nan kantite pri pwodui an pral koute nou an jeneral. Se poutèt sa, mwen pran tout tan, mwen fè tout demach yo pou nou kapab wè sa enpòtan nan kantite pri l pral. Kounye a la, yo di nou ki vil, wè, ki vil, nan ki vil n ap lage pwodui a. Ban m fè yon ti tounen pou m al gade ki vil. Ebyen, vil sa li menm li rele, men non vil la. Vil lan rele Spring Valley. Ok, se yon non vil. Ebyen, m pral chèche Spring Valley. M pral nan lèt S. M chèche Spring Valley, pa gen pwoblèm. Se nan vil sa m ap voye l. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ok, m nan S la, e. Ok. Spring Valley. Spring Valley. Spring, kot Spring Valley? Tèlman gen vil. Ok, men Spring Valley. Vwala, nou wè. Ebyen, la, m chwazi Spring Valley. Sa vle di, se sa ki adrès shipping nan. Fò respekte tout sa. Sa vle di, si w manke youn, Chinwa yo ap voye l nan fo adrès, ou pèdi l. Lè sa Chipex pral di w, m pa resevwa koli pou ou non, m p ap ka pote l pou ou lakay ou Dèlma. M p ap ka pote l lakay ou Petyonvil. M pa konnen. Ok, m pran Spring Valley. Donk, n ap wè tout enfòmasyon anba yo gentan ranpli. Ok, tout enfòmasyon anba yo gentan ranpli. Nou pa gen pwoblèm avèk sa. Kounye a la, nou prale anlè a la. Donk, nou prale anlè a ki se depatman, ki sa sa, bay sa yo. Donk la, lè nou rive anlè, n ap tape li, pou nou tape, pou nou chèche e apartment ki sa sa. N ap fè yon ti tounen nan Chipex pou nou wè apartment lan ki sa l te ye. Apartment lan, m kwè se te yon afè de Main Street, men apartment lan, men sa k apartment lan. Men ni, se sa. Depi yo mande nou apartment, n ap mete 136 N Main Street. Enben, nou pral pase. 136 N Main Street. Se sa ki apartment lan. Ann kòmanse tape pou nou wè si yo p ap ban nou. 136 N majiskil epi Main Street. Ann gade si m pa fè erè. Ok, Main TS. Main. Main ST. Ok, la, nou la. Pa gen pwoblèm. Donk, nou pral avanse toujou. Nou poko nan nimewo telefòn. Nou nan adrès la. Donk, byen antandi, se, bon, gade adrès lan. Se adrès lan. Non, adrès lan, men sa, sa. Ok, sa se adrès la. Ok, adrès la. Kopye l. Ban m wè si m lage l, sa k ap pase. M retire sa. Paske se adrès lan. Nou konnen Ayiti li menm. Ayiti li menm li pa gen tout adrès sa yo. Nou sipoze monte nou, vwala. Nou fin mete tout bagay sa yo, byen antandi. Donk kounye a la, ann al gade pou nou wè street address la. Ban m eseye antre street address la mwen, 136. Li ta sipoze moute, ok. Ta sipoze moute pou nou kapab jere sa. 136 N Main Street. N majiskil. Epi Main ST. Vwala. Wè. Ban m fè yon ti tounen ankò pou nou ka wè. Pou nou ka rekòmanse ankò. M antre lan adrès shipping nan. Ok. M sot gade tout enfòmasyon, m kòmanse nan, m kòmanse la. M kòmanse la. M kòmanse la, m mete nan ki rejyon. Wè. M kòmanse la, m mete ki rejyon li ye. M di ki rejyon li ye. M di se Etazini. Lè yo fin di m ki rejyon li ye, yo pral mande m ki pwovens li ye. M konnen pwovens lan li menm li rele New York. M mete pwovens lan New York. Apre sa, yo pral mande m ki vil li ye. Ok, nan ki vil li ye a. Donk, ann tann li load pou m mete vil la. Ok, n ap tann li pou nou mete vil la. L ap load, l ap chèche, l ap chèche, l ap chèche, paske vil yo tèlman anpil nan New York. Se pakèt bagay li ye, se kòmsi yon pi gwo ke Ayiti menm. Ok. Tout bagay mwen la, city an ki poko ajoute sèlman, ki vle di vil. Kounye a la, jan m te di nou an, e lè nou rive la, m gen dwa kopye sa. Ok? M gen dwa kopye sa. Anlè a sa sèlman, wè? Anlè a ki se 136 N Main Street. Sa li menm, se li menm ki rele street la. Street la. Wè, li tou gen ST a ladan l. Ban m fè yon tounen. Li tou di nou kote pou n al lage sa. ST a ki vle di street. Enben, si ST a vle di street, nou pral tounen. Ki kote nou wè S street make? Street li menm, li make la. Pa gen pwoblèm, piske street li menm, li make la. Donk, nou tape l. Enben, nou pral mete street lan ki se 136. Nou pral mete gran N. Nou pral mete Main Street. Main ST. Main ST. Donk, nan tout sa yo, nou pral chwazi egzakteman sa ki pa nou an, sa nou te wè a. Ok? Enben, ann gade pou nou wè. Gen plizyè 138 Main Street. Men, kounye a la, wè tout adrès ki genyen. Lan tout adrès sa yo, fò n al veye pou nou wè egzakteman sa k pou nou an. Men mwen menm m gentan wè sa ki adrès pa Chipex la. M gentan wè sa k adrès pa Chipex lan, se sa. Paske m kwè se li menm ki te 136 N Main Street. virgil, Spring Valley, virgil, New York, epi nimewo sa, United States. Enben, ann al verifye si e manti. Ann al gade si se pa li k pa l la anvan nou chwazi l. Nou te wè 136 Main Street, nou te wè Spring Valley, nou te wè sa, nou te wè sa, nou te wè. Donk sa se mwen ki te mete l maten. Ebyen, piske nou verifye se li menm ki adrès pa Chipex la, ebyen nou chwazi l. Baw. Nòmalman, piske mwen chwazi l, n ap wè tout afè mwen ranpli. Tout afè mwen ranpli. Ok? Se devan. Si m pa t vle kòmanse anba, kote m te kòmanse a, depi nan lan street lan, nou mete tout afè mwen ranpli. Men, pandan tout afè ke mwen ranpli, ok? Pandan tout afè ke nou menm ni ranpli, nou oblije, ok? Nou oblije avanse avèk sa ki rele tout ti enfòmasyon yo. La, nou pral gen pou nou mete nimewo telefòn Chipex. Chipex pral ban nou yon non pou nou mete. Sa vle di, kon nou mete, kon materyèl lan li menm li rive nan Chipex, nou pral wè egzakteman Chipex pral di nou, bon, ok, li rele w. Depi l vin jwenn li, l ap rele w. L ap di w, bon, ok, nou gen yon bagay ki vin jwenn nou, eksetera, era, era, era. Baw. Donk, ann fè yon ti tounen ankò nan Chipex. Tout sa yo se enfòmasyon ke nou t ap montre w pou mete, ok, pou mete, pou kapab, kòmsi, kòman m ka di sa, pou kapab jwenn pwodui w lan, sa se youn nan enfòmasyon yo.